rantre nan zòn Kòniyan Gran Bwa. Respè pou nou. Fò m tande nou, fò m tande nou, fò m tande nou, fò m tande nou, fò m tande nou. Aprèmidi an, nou kontan pou ke nou kapab ansanm avèk nou. Paske pandan ke nou la, nou fè prèv depi maten ke n ap tann senatè a rive. E m kwè ke senatè a li menm, li wè tout wout yo, li wè tout sa ki genyen kòm difikilte. E nou konnen ke Gran Bwa, Kòniyon gen anpil pwoblèm, anpil difikilte. E jounen jodi a, m kwè ke nou bezwen yon fanm vanyan pou ki reprezante nou. Èske se pa vre? Donk nou konnen ke Gran Bwa chaje pwoblèm. Nou konnen ke youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen se pwoblèm wout la, pa vre? Èske nou pa ta renmen ke wout la ranje? Fò m tande nou, fò m tande nou, fò m tande nou. Gran Bwa, m konnen ke se yon kote ki gen anpil pwoblèm dlo. Èske nou pa gen pwoblèm dlo? Dènyèman la, nou te vini, nou t ap gade mache Latwazon, nou wè ke menm yon twalèt ke mache a pa genyen. Donk, èske ke nou pa ta renmen ke gen yon chanjman nan sans sa ki fèt? Donk, nou vrèman kontan pou ke nou kapab ansanm avèk nou aprèmidi a la. E toutalè, senatè a li menm li pral pale ansanm avèk nou. Paske nou konnen ke nou bezwen yon reprezantan, paske si Gran Bwa pa t janm tande oubyen nou te gen reprezantan nan chanm nan ki bèbè, èske nou bezwen bèbè ankò nan chanm nan? Nou bezwen moun pou ki reprezante nou valableman. Donk nou bezwen yon fanm, yon fanm, paske fanm yo, yo di ke doulè yon fanm se pou fanm. Kot fanm yo? Kot fanm yo? Fò m tande nou, fanm yo. Trè byen. Donk, mwen remèsye nou anpil pou deplasman nou. Nou konnen ke peyi a gen anpil difikilte. Pandan ke n ap vin la nan wout la, donk, senatè a ansanm avèk atis lan tou, li wè tout pwoblèm yo. Men jiskavan, nou gen yon gwo atis ki ansanm avèk nou la, ke nou konn tande, ke m ta renmen ke reprezante li. An nou bat yon gwo bravo si n ta vle wè moun sa pou nou. M pa tande, m pa tande, fò m tande nou pi fò, pi fò, pi fò, pi fò, pi fò. Donk, m gen le plezi pou m prezante nou atis Dieudonné Larose. An nou aplodi pandan l ap avanse pou mwen, silvouplè. Kòman nou ye? Check, check. Èske n anfòm? Fòk mwen di nou ke mwen retire chapo byen ba pou m salye nou. E se premyè fwa ke m vini. Se pou la premyè fwa. Yes. Fòk mwen di nou, aprè 30 an de karyè, 31 albòm, m pral fè yon ti chante pou m wè si nou raple nou mizik sa a. Èske nou prè pou n chante? Èske nou prè pou n chante? Si nou prè pou n chante, rele anmwe! Waw! Fòk mwen di nou ke gon bagay ke m twouve nan zòn sa a, malgre ke nou lwen, men nou gon chalè ki ke m pa jwenn okenn kote. Alo Lenbe, avèk regrè m ap di n bonswa. Okap mwen ta prale, mezanmi m kondane, m enplike nan yon aksidan. Te gen a bout pòtan, yon chèf seksyon ki te parèt ak lòt sekirite aprè m al tribinal. Wo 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 wo, men fanmi moun yo la. Gade jan y ap kriye. Moun yo pa t prepare. An nou fè yon antant. Ebyen, jodi a, mwen akonpanye de Manman Lavi, yon moun ki renmen moun, yon moun ki pral panse pou nou. Paske nou raple nou ki travay ke m fè nan sosyete a, nan mizik. Men nou pa t janm wè m, nou pa janm tande m. Nou wè m nan televizyon, sa ki televizyon. Men jodi a m tounen avèk yon moun nèf pou nou. Yon moun nèf, m konnen ki pral fè, ki fè aspirasyon mwen, ki fè aspirasyon nou, ki pral pale pou nou, menm jan m t ap pale pou nou, m t ap pale nan mizik pou nou, li menm li pral pale nan palman an pou nou. Cela veut dire que yon pèp, jan nou ye a la, m panse ke se pa destine nou pou nou rete abandone tankou m ta di w moun ki pa moun, e poutan se nou menm e sou nou menm, malgre kote nou ye a pa gen wout, men nou achte diri, nou achte pwa, nou bwè dlo, nou bwè kola, nou fè pati de ekonomi peyi a, nou gen dwa a lavi e nou gen dwa pou nou revandike dwa nou. M pral pase nou yon gwo aplodisman pou madam Marie Liliane Levy, silvouplè. Li poko prè, li poko prè, li poko prè. M pral chante yon lòt ti bagay pou nou, an atandan n ap prepare l. Si gen youn nan nou la ki kwè l prè pou demokrasi, leve men dwat anlè, vin eksplike sa sa vle di. Paske mo demokrasi se yon angajman pou pèp ki vle viv tankou moun. Fò renmen patri, travay pou l byen, respekte lalwa aplike, respekte lalwa aplike. Yela lelele, yela yela lele, yela yelele, yele yela lala. Nou menm pèp ayisyen, nan listwa nou bay anpil egzanp. Malgre fos piblisite lòt nasyon fè sou do nou, nou gen kouraj, anpil matirite, e n konnen kisa nou vle. Daprè yon analiz blan yo sezi, yon peyi nwa gen dwa demokrat. Yo panse ke n t ap reve a yon misyon enposib. Malgre kolon blan te divize n pou n pa janm wè sa, yo toujou di ras nwa pa gen inyon. Pèp ayisyen, an avan, an avan! Deja, anpil vi sakrifye pou mo sa. Yo pase nan betiz, yon pèp ki anvi viv la. Ya la le le lo le, ye le la, ye lo le, jou a la, wi n a va wè l. Pa vire ti fanm mwen alanvè, vire ti fanm mwen dwat. Donk pèp sa a, nou wè ke se yon pèp ki bezwen anpil espwa. Donk m panse ke manman lavi li vini la, se pou ke l kapab pote anpil espwa pou nou nan lachanm nan. Donk nou sipoze ke genyen yon moun ki reprezante nou e ki konnen pwoblèm ke kominote yo y ap konfwonte. Donk rapidman n ap pase yon lòt konfrè mikwo a, epi avan ke nou prezante ou manman lavi. E m salye tout pèp Granbwa. E fò m di nou ke se avèk anpil plezi e fò m di nou m vrèman, m vrèman, vrèman etone jodi an pou nou wè, pou m wè sa m wè la jodi a. Pou pakou m sot fè la, m pa t panse ke nou t ap jwenn pèp sa a depi 10 è ki kanpe la pou tann manman lavi. Si nou renmen tèt nou, nou renmen manman lavi vre, aplodi pou tèt nou, pou mizè nou pase la jodi a. Fò m di nou, si mwen menm mesye Luma, si atis sa a ki gen 30 an de karyè, ki fè 31 albòm, ki t ap chante pou nou kòm pèp, li chwazi akonpanye Marie Liliane, m panse ke e m rete kwè nou menm nan lespri nou, se pa yon mens afè. Se yon van chanjman ki flote sou peyi Dayiti, ni ki flote sou depatman Lwès la. Madanm sa a, se yon anvwaye li ye, mwen menm, m pa ka konprann. M poko janm rive yon kote pou m pa wè tout moun renmen l, pou m pa wè tout moun vle l. Sa se lavi. Ane sa, 2015 sa, Bondye voye yon moun ki pou vin ede nou, ki pou vin ede nou chanje lejislati nou. E nou pwomèt nou sa ke Marie Liliane Rodrigue se manman lavi e l se manman lavi tout pèp ayisyen. E si l pa t renmen nou, m kwè jodi a, pandan tout tan l fè, dayè se pa politik k ap ba l mwayen pou l viv, tout sa w wè l fè la nan an matyè de viziblite, se avèk pwòp fon l ki fè l fè yo. Se pa lajan Leta, se pa lajan ONG, se. se pa lajan pèsòn moun. Bondye beni l, li chwazi beni pèp ayisyen li menm. Li chwazi beni pèp pa l la, pèp ke l fèt ladann nan, zantray li a. E m ap anonse nou, pi gwo sakrifis ke Marie Liliane pral fè la aprè tout pakou ke l fè, mwen mande l sa, e bòd li a mande l sa. Nou pral chwazi fè yon ti tounen anndan mache a. Paske gon mesye ki sot di ke pèp la, machann yo, se anndan mache a, yo twalèt. Yo twalèt. Ebyen, Marie Liliane pral fè yon ti pase anndan mache a pou l viv reyalite sa nou sot di a, reyalite pèp la. Men avan ke l sot fè sa, n ap pase l mikwo a pou l di de mo, pou l salye pèp depi 10 è di maten k ap tann li la a. Si n aksepte ke Marie Liliane salye nou, bat yon gwo aplodisman pou senatè a. Retire linèt la, retire linèt la. M ap bese tèt mwen byen ba pou mwen salye nou tout nan non Jezi. M ap di nou tout mèsi dèske nou reyini la. Sa fè m tèlman plezi ke m wè nou tout an chalè de mwen menm. Nou se militan, nou gen fòs, nou gen detèminasyon, nou vle mache a manman lavi. Alò mwen kontan, alò aplodi si nou vle m vrèman. Pou m montre nou ke manman lavi se pa jwe l vin jwe, se amelyore l vin amelyore lavi nou. Nou pral fè, nou pral kòmanse fè yon aksyon la, yon aksyon. Ok. Lè nou vin nan yon zòn kote gen pwoblèm, nou pa bezwen kòb gouvènman pou nou aji nou menm. Depi bagay la grav, nou pral amelyore li. Jodi a, nou pral fè yon aksyon, yon aksyon de gras. Paske nou menm se moun nou ye. Manman lavi vle montre nou se moun nou ye, li akonpaye nou jiska la dènyè. Nou pa t genyen, nou pa t genyen, fò n pa twò anbisye nan lavi. Lè nou jwenn yon moun ki panse avèk pwoblèm nou, pa pouse l nan do. Li pral fè sa, li poko, li poko, li pa gen kòb gouvènman nan men, gouvènman ki dwe nou sa. Li pa dwe nou bagay konsa, yon senatè pa gen dwa bay moun anyen. Li la pou l al defann nou nan palman, men li menm, li vle fè l diferan. Li vle montre nou ke avèk fon pa li, li ka amelyore, e m pa bezwen site nan gouvèneman. Ok, aprann konnen moun ki renmen nou, otreman di, si nou pa konn moun ki renmen nou, n ap nou kondane a mò pou n mouri avèk moun ki rayi nou. E lè moun rayi nou, se jan yo trete nou, e konsa y ap trete nou. E m pral fè yon jès la, m pral bay mesye sa a, ekip la, yon kòb pou yo kòmanse avèk twalèt la. M ap ba yo 10 000 dola pou kòmanse twalèt. Viv manman lavi! Mezanmi, kisa nou di manman lavi? Ban m di nou yon bagay. Manman lavi, manman lavi di Marie Liliane l ap fè sosyal. Se sosyal l ap fè. Li te voye ekip li vin chita avè m. Mwen te idantifye. Se mwen ki te idantifye pwoblèm twalèt lan. Se pa sèlman sa nou gen kòm pwoblèm. E lè nou di nou, lè nou di yon pawòl, nou vle pèp la wè l. Nou pa pral nan, nou pa nan kachotri. E lè nou wè Dieudonné Larose kanpe devan nou, se yon non nou pa janm tande nan bagay ki mal nan peyi sa, e pa vre? Ebyen nou kanpe jodi a, nou t ap pale pandan 30 an, jodi a nou vin pou n fè aksyon. M pral montre nou kòb la. Kòb la pral bay devan nou tout pou nou wè ke kòb la l bay pou twalèt la. E se sa l ye. Mezanmi, ki nimewo n ap vote le 9 out? M ta renmen wè si nou konn nimewo a. Ki nimewo l ye? Ki nimewo l ye? Ki nimewo l ye? Ki senatè n genyen? Ki nimewo l ye? Enben, jodi a menm, nou pa t vin pou sa. Nou pa t konn sa. Nou pa t pa konnen ke nou te konn pwoblèm Granbwa ak Fonkoze. Piske popilasyon an di pwoblèm li, nou menm nou aji plis ke mo. Nou menm lè nou nan kote n pa pale. Sou plas, atis la akonpanye avèk senatè Marie Liliane, li pral remèt a komite sa a 10 000 dola pou l amelyore twalèt la dè demen si Dye. 10 000 dola avèk komite a. Komite ke kiyès ke. Prete m, prete m, prete m, prete m, prete m. Zanmi, an nou tande, an nou tande, an nou tande. An nou. nou tande. Men ni, tande byen. Nou pa bay kòb pou moun al manje. Non, sa nèg serye, Guy. Nèg serye, nèg serye. Talè, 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 talè. Mosyon, mosyon. Nou pa remèt moun kòb pou moun al fè lòt bagay. Sèlman nou remèt 10 000 dola pou y al fè kisa? Pou y al fè kisa? Pou y al fè kisa? Men mesye. Èske nou wè nan men kilès lajan ale? Èske nou wè nan men kiyès lajan ale? Èske nou wè nan men kiyès lajan ale? Èske nou fè l konfyans? Èske nou fè l konfyans? Èske nou fè l konfyans? Enben, yo bay 10 000 dola pou yo fè 3. Yo bay 10 000 dola pou yo fè 3. Sa, se kòmansman. Tande, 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 tande. Talè, afè moto a pa pale sa. Afè moto a, yo konnen, nou konnen ke yo pran Liliane anba a, yo vin la avè l. Ò, men ke sa se yon lòt bagay. Omwen nou mèt poze n. Sela vle di ke nou vin la, nou di ke sa se kòmansman an. Si nou voye Liliane monte, n ap jwenn plis ke sa. Paske nou vin la, nou pa vin eksplwate pèsonn. Nou pa vin fè, nou pa vin mande. Tout sa ke w wè Liliane ap fè a, se avèk pòch li l ap fè l. Li pa gen pati politik ki ede l. Li pa gen sa k rele gouvènman ki ede l. Sèlman, li menm ke se volonte l, se. Nou pwale nan mache a. Nou pwale ki bò? Ki bò n pwale? Ki bò n pwale? Chak majistra k monte, yo pase, yo gade m au blanc des yeux. Men avan ke yon bagay, avan ke yon twalèt fèt, yon bagay antre sou tèm nan, mwen menm fò m konnen kòman y ap dedomaje m. E ban m reponn sa w di a, tou senpleman, epi n ap fini. Padon, m bliye, non m se Clotilde Sanon pou jodi, Florinette Lespérance, pitit Gérard Sanon. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, jodi a, mwen panse ke nou menm, nou merite, tout latè se pou nou, peyi a se pou nou li ye. Latè se pou nou li ye, e latè, se, le pays est pour le peuple, et le peuple ne disparaîtra jamais de la terre, de sa terre. Jodi a, si pèp la bezwen twalèt, li pa gen pri pou l peye pou sa. Se pou la premyè fwa ke nou jwenn yon moun k ap panse ak pèp. E pèp sa a, jodi a, fò l delivre, fò l jwenn yon mwayen pou l viv tankou moun. E n ap di tout moun, e nou konprann sa manmi an di a, men la sèl choz, popilasyon manmi jis mande. Popilasyon an di ke l gon mache e ke li vle yon kote ladann pou l twalèt. Sa, yo pa sou mache a revye pa leta, men la sèl choz nou jwenn yon andomajman anndan kote ke pèp la reyini pou l defann 50 goud, nou jis ede l. Si an matyè de lokasyon ke nou vle, popilasyon an ap ale dirèkteman nan meri a, epi meri a ap peye tè a pou li. Meri a fin peye tè a, menm lè menm lè nou bay twalèt, demen si Dye ve, mache a konstwi, mache a bon andomajman, Marie Liliane ka amenaje l, li ka sipòte l, men li p ap ka lwe yon kote pou mache a. Nou jis ka fè yon kado, se yon kado ke n fè avèk popilasyon ki fè yon demann sou plas. Se pa yon pwojè ki te vin jwenn nou, se yon demann ki fèt sou plas. Konbyen moun ki aksepte mache a ke twalèt ka fèt ladan l? Si nou dakò, leve men nou anlè. Nou jis pral vizite paske nou fè envestisman. Nou plis prale. Demare pou n derape. Demare, fò n derape. Demare pou n derape. Yon senatè ki gen ideyoloji ak vizyon pou chanje lavi malere, aksyon sosyal pou soulaje pèp la. Marie Liliane Védric se Bondye ki voye l. Se lalwa k pou fè Ayiti chanje. Ak bon kontwòl valorize pèp ayisyen. Yo se moun fò yo jwenn ankadreman. Mache, mache, papa. Demare, pou n derape. Demare, fò n derape. Demare, pou n derape. Yon senatè ki gen ideyoloji ak vizyon pou chanje lavi malere, aksyon sosyal pou soulaje pèp la. Marie Liliane Védric, se Bondye ki voye l. Se lalwa k pou fè Ayiti chanje. Ak bon kontwòl, valorize pèp ayisyen. Yo se moun fò yo jwenn ankadreman. Marie Liliane Védric pou depatman Lwès. Ou kwè nan charite, ou genyen volonte, e ou detèmine, fòk Ayiti chanje. Tout Ayisyen vote nimewo 17 la. Pou genyen bon lwa, vote nimewo 17 la. San pa gen patipri, vote nimewo 17. Fanm ki gen pitit ki san papa, vote nimewo 17 la. Jèn gason ki p ap travay, vote nimewo 17 la. Jèn fi ki pran lari, vote nimewo 17 la. Atis k ap mouri pòv, nimewo 17 la. Mwen menm, Joseph Dieudonné Larose, mwen mande pèp ayisyen pou nou vote Marie Liliane Védric Herché, alyas Manman Lavi pou senatè Lwès, nimewo 17, 4 7. Jèn fi ki pran lari, vote nimewo 17 la. Atis k ap mouri pòv, nimewo 17 la. Mwen menm, Joseph Dieudonné Larose, mwen mande pèp ayisyen pou nou vote Marie Liliane Védric Herché, alyas Manman Lavi pou senatè Lwès, nimewo 17, 4 7. Demare, fò n derape. Demare, pou n derape. Yon senatè ki gen ideyoloji ak vizyon pou chanje lavi malere, aksyon sosyal pou soulaje pèp la. Marie Liliane Védric se Bondye ki voye l. Se lalwa pou fè Ayiti chanje. Ak bon kontwòl, valorize pèp ayisyen. Yo se moun fò yo jwenn ankadreman. Marie Liliane Védric pou depatman Lwès. Ou kwè nan charite, ou genyen volonte, e ou detèmine, fòk Ayiti chanje. Tout Ayisyen vote nimewo 17 la. Pou genyen bon lwa, vote nimewo 17 la. San pa gen patipri, vote nimewo 17. Fanm ki gen pitit ki san papa, vote nimewo 17 la. Jèn gason ki pa travay, vote nimewo 17 la. Jèn fi ki pran lari, vote nimewo 17 la. Atis k ap mouri pòv, nimewo 17 la. Mwen menm, Joseph Dieudonné Larose, mwen mande pèp ayisyen pou nou vote Marie Liliane Védric Herché, alyas Manman Lavi pou senatè Lwès, nimewo 17, 4 7. Demare, pou n derape. Demare, fò n derape. Demare, pou n derape. Yon senatè ki gen ideyoloji ak vizyon pou chanje lavi malere, aksyon sosyal pou soulaje pèp la. Marie Liliane Védric se Bondye ki voye l. Se lalwa pou fè Ayiti chanje. Ak bon kontwòl, valorize pèp ayisyen. Yo se moun fò yo jwenn ankadreman. Marie Liliane Védric pou depatman Lwès. Ou kwè nan charite, ou genyen volonte, e ou detèmine, fòk Ayiti chanje. Tout Ayisyen vote nimewo 17 la. Pou genyen bon lwa, vote nimewo 17 la. San pa gen patipri, vote nimewo 17. Fanm ki gen pitit ki san papa, vote nimewo 17 la. Jèn gason ki p ap travay, vote nimewo 17 la. Jèn fi ki pran lari, vote nimewo 17 la. Atis k ap mouri pòv, nimewo 17 la. Mwen menm, Joseph Dieudonné Larose, mwen mande pèp ayisyen pou nou vote Marie Liliane Védric Herché, alyas Manman Lavi pou senatè Lwès, nimewo 17, 4 7. Demare. Demare, pou n derape. Demare, fò n derape. Demare, pou n derape. Yon senatè ki gen ideyoloji ak vizyon pou chanje lavi malere, aksyon sosyal pou soulaje pèp la. Marie Liliane Védric se Bondye ki voye l. Se lalwa k pou fè Ayiti chanje ak bon kontwòl valorize pèp ayisyen. Yo se moun fò yo jwenn ankadreman. Marie Liliane Védric pou depatman Lwès. Ou kwè nan charite, ou genyen volonte e ou detèmine fòk Ayiti chanje. Tout Ayisyen vote nimewo 17 la pou genyen bon lwa. Vote nimewo 17 la san pa gen patipri. Vote nimewo 17. Fanm ki gen pitit ki san papa. Vote nimewo 17 la. Jèn gason ki p ap travay. Vote nimewo 17 la. Jèn fi ki pran lari. Vote nimewo 17 la. Atis k ap mouri pòv. Nimewo 17 la. Mwen menm, Joseph Dieudonné Larose, mwen mande pèp ayisyen pou nou vote Marie Liliane Védric Hercher, alyas Manman Lavi pou senatè Lwès, nimewo 17, 4 7. Sa se yon mèb, yon mèb, yon mèb la. Di manman lavi. Nimewo 17 la. On met nimewo 17. Wi. Se konsa tou pou nou fè yon bèl chwa avèk vòt nou an tou wi. Talè, talè, talè. Se yon moun ki vin vizite nou la. Wè m ap kole anblèm yo. E kòman? Li sot Pòtoprens pou l ap gade mizè l pase. Pou l antre, pou l antre kò ni yon granbwa. Jodi a la, mwen menm ke li fon pase nan mache a pou l wè ke nan ki sitiyasyon ke nou ye. Menm lè wè li sali anpe moun, anpe, li pa sali anpe moun, se vizaj li bezwen fè pou nou. Sa vle di youn ay di lòt. Egzakteman. Sa vle di ke nou pa gen lòt moun, mwen menm ke pou nou kolabore ansanm avè li. Nou menm. Mwen menm ke pou, kòm li deja senatè, hein. Men li bezwen vwa pa nou an. Non, menm lè, vwa pa nou pou nou ogmante. Menm lè li te gentan senatè deja, men bon nan chwa sa e pou moun fè, fò, li pa ka vin nan peyi gran bra la pou li pa gen, pou li pa gen yon vwa ladan l. Vwala. Li te mèt te gentan genyen deja, men fò li pran lòt grenn vwa. Men majistra pale, majistra pale. Gen de bagay. Majistra. Nou menm, nou vote moun, nou pa vote pati politik. Se sa. Sètadi ke laplipa politisyen nan peyi Dayiti, e depi w tande yo fin pran pouvwa, se dikte y ap pran nan men pati politik. E si w se yon nèg ki gen kapasite w respekte tèt ou, gen de jou w ap pale monchè, ou ka koube de kou. Sètadi ke nou menm, pi bèl pwoblèm nou gen nan komin nan, pi bèl pwoblèm nou gen nan komin nan, nou pa gen pwoblèm grangou. Alò nou grangou wi, men nou pa gen pwoblèm. Se pou se nou menm tout senatè, depite ki vin nan komin nan k ap pale pou yon sèl vizyon. Nou di w Koute mesye la. Pou vòt pa nou an, nou p ap negosye ladan l. Èske ou konn bat kò? Nou p ap negosye vòt nou an. Y ap pale de kilti. Nan kilti a, tout moun ou wè la, k ap vin chèche la, se kilti y ap fè. Sètadi kilti a, depi moun nan, kèlkeswa moun nan ou vin pou depite, frape tèt ou a depite, pa frape tèt ou a senatè, pou nou gon bank agrikòl nan komin nan, epi nou pa bezwen diri, nou menm nou pa bezwen moun pou diri. Aplodi, aplodi, aplodi. Ok, se sa k fè ke nan pwojè de lwa madam nan, li pral manyen sa k rele, mwen ke sa k rele agrikilti la. Bon, sa vle di ke pwodiksyon nasyonal la. Men pou gen pwodiksyon nasyonal la, fò gen sa k rele yon bank agrikòl. Aktyèlman la, ou konnen ke nou gen yon pwoblèm dangrè, mwen ke ki monte tèt nèg. Gouvènman li menm, mwen ke gouvènman pa wè sa, mwen ke olye ke pou l ta desann angrè a, ou konnen ke pou kilti la, mwen ke sa fè devlopman, mwen ki vle di ke l ap tiye je li gade. Men, nou pral manyen sa k rele pwodiksyon nasyonal la, pou nou wè ke èske se pa avèk zam pou n ap repouse Sendomeng, paske Sendomeng anvayi mache nou an. Bannann se Sendomeng, chabon se Sendomeng, pat tomat se Sendomeng. Sa vle di ke sa k fè ke madam nan li menm, mwen ke kote w wè l ye la, ke li monte sa k rele yon lekòl pwofesyonèl gratis, li monte yo fè pat tomat, mayonèz, pafen, savon. Sa yo tout sa k ap soti 40 bagay sa yo, tout sa k ap soti Sendomeng yo. Mwen men ke nou menm, Ou wè ke nou pa pral goumen avèk zam pou nou repouse, ou wè ke Sendomeng. Men, akoz de pwodiksyon nasyonal la, fòk bannann nan rete lakay. Paske sou Duvalier te gon pawòl ki te konn di, m ap fè yo voye ba ou, e nou menm tou n ap fè voye ba nou tou. Èske w konprann? Sela vle di ke. Èske gen moun nan zòn nan? Èske gen moun nan zòn nan? Gen gason nan zòn nan? Si gen gason. Non, nan sans. Non, li. Pa nan sans ou konprann. Wi ou non? Èske nou gen pwoblèm twalèt bò isi a? Wi, se sa m di w la. Nou gen pwoblèm twalèt bò isi a? Wi. Èske gen gason nan zòn nan? Wi, gen gason. Non, mwen menm. Ebyen, fouye li, ban m nimewo moun ki responsab la. Non, mwen menm. Ban m nimewo telefòn ou. Fouye li, lè nou fin fouye l, epi di m, epi rele m, m ap voye kòb ba nou pou nou fè twalèt la. Ok. Fouye a, fouye a, m pa ka peye fouye a. Non, pa gen pwoblèm. Non. Pa gen pwoblèm. M ale, m ale. Ok. Sa vle di nou menm nou pa vin pale sanksyon. Nou pa gen sanksyon. Ou tande Non, mwen se sovè. E m fè kòdinasyon. E n ap Wi, wi, wi. Ou wè misye, ou wè misye, depi ou wè misye avè w, ou gen moun avè w. Tande byen, nou menm ke majistra, nou pa vin pale anpil. Se aksyon. Nou fè aksyon. Yo bay twalèt la, fouye twalèt la epi voye di nou sa. Pa misye nan 8 jou. Non, non, mèt Demare, pou n derape. Demare, fò n derape. Demare, pou n derape. Yon senatè ki gen ideyoloji ak vizyon pou chanje lavi malere. Aksyon sosyal pou soulaje pèp la. Marie Liliane Védric se Bondye ki voye l. Se lalwa k pou fè Ayiti chanje. Ak bon kontwòl valorize pèp ayisyen. Yo se moun fò yo jwenn ankadreman. Marie Liliane Védric pou depatman Lwès. Ou kwè nan charite, ou genyen volonte, e ou detèmine fòk Ayiti chanje. Tout Ayisyen vote nimewo 17 la.